la, li pa janm vini. Nou gen randevou depi a midi, li 1 è menm, li gentan fè 2 zè nou pa janm wè. Oh! Mesye, ki ti mesye sa yo gen may. Mwen se poto l ban mwen la wi, gwo jodi dimanch lan, poto l ban mwen. Oh! M pa konn al fè ansanm avèk ti blan la ankò mwen menm. Oh! Cheri. Sa w gen ankò pale? Tout tan sa w mete m kanpe baby m pa janm wè w. Oh baby m te nan ti blokis anba e pa. Men blokis cheri se la w rete wi. Men w konnen peyi a se yon peyi blokis wi. Ah non baby mezanmi se la w rete. Pa fè kòlè. Non cheri m pa renmen sa. Ou renmen sa k te fè m nan blokis mwen cheri. Oh! E vre baby? Mèsi. Oh! E vre? Ou touve sa? Mèsi cheri. Ou pa janm pa fè moun vire. Oh, m santi m gen chans anpil pou se yon moun konsa Bondye mete nan vi m. Oh! Kite m ba w kote cheri, m santi m E Se kòmsi m t ap viv sou tè ankò. Ah, ebyen. Fò n marye wi cheri. Oh wi, kilè n ap fè sa menm? N ap planifye sa w konnen fò n mande granmoun nan. Dakò cheri. Cheri, gen yon bagay m anvi di w. Wi bebe. Depi semèn nan m anvi di w sa, ou konnen jan nou enjoy pandan semèn nan. Oh wi, nou enjoy anpil wi. Ou wè nan tout fanm gen nan moman an cheri, e w pi diferan nan tout fanm gen nan moman an. Se poutèt sa m renmen w anpil cheri, m renmen w amò. E vre cheri? Wi cheri, m renmen w anpil wi. Nan tout fanm gen, se mwen ki pi dous? E w pi dous cheri nan tout fanm gen nan moman an. Oh, e vre cheri? Oh, sa fè m renmen w tou wi bebe. Cheri, pa gen boutik nan zòn nan? Gen boutik wi, gen yon boutik pi ba, w ap jwenn yon boutik pi ba. Ah, gen boutik pi ba? Ah, men cheri, fè yon ti kanpe tann mwen, m ap vini. Ebyen ok, pa gen pwoblèm cheri. Epi l damou ankò, li kanpe nan yon kè l ap tann mwen. Ay, m fè w kole a kè m cheri. M santi gen bagay. Ey, mouche, pandan tout fanm ou genyen yo, se mwen pi dous, enben men sik sa, al sikre.